espere ke nou tout nou malgre gen yon sitiyasyon k ap pase nan moman peyi Dayiti la, sa vrèman fè ke nou tris, trè trè tris. E nou vin pale w de Evelyne Sincère, yon jèn dam, yon jèn timoun ki plen avni devan l, kote bandi pran l, vyole l, bat li, epi tiye l, jete l nan yon pil fatra. Sa vrèman fè nou mal, sa vrèman fè nou santi nou pa kapab avèk doulè sa, se avèk yon gwo gwo tristès k ap ravaje kè tout moun, keseswa moun li te ye a, ke w pa ka pa fè w mal pou Evelyne Sincère. Anvan ke nou rantre nan tout detay ke nou gen pou nou ba ou sou Evelyne Sincère, n ap pwofite di w se Jan Kantik ki rantre lakay ou. E si ke ou twouve vwa nou e pa twò bon, se akoz de sa k ap pase nan peyi Dayiti. E sa ki rive Evelyne Sincère, fò ke ou ta kriminèl pou pa ta kriye, pou pa ta gen yon bagay. Se sa k fè ke vwa mare, sa pòte m anpil antanke yon jèn ti dam de 22 zan, fini etid li, pou yon jèn gason pran l konsa, pran l, montre ke ou renmen l, montre ke ou vle ale ansanm avèk li, ou vle fè vi w ansanm avèk li, epi pou detwi l konsa, fò ke yon moun pa ta manman oubyen, menm si w pa ta manman, sa k rive Evelyne Sincère a, sa p ap fè kè w kontan vrèman. Paske l te ka rive yon ti fanmi w, yon ti sè w, sa vrèman tris. Pa bliye like, kite yon comment. Pa bliye peze ti klòch la pou abòne ansanm avèk nou. N ap fè tout sa ki sensè de nou menm pou nou kapab pote videyo sou chanèl la. Pou ou menm pou kapab tande sa k ap pase nan lemond antye. Wi, se yon jèn fi ki fini etid li. Kote ke li rankontre avèk yon jèn gason, e jèn gason sa a, ki se Obed. Yo renmen, yo renmen, si yo pa t renmen, li pa t ka leve ale lakay ti nèg la. Se paske yo te renmen, e ou konnen ke lè w renmen avèk yon jèn gason, yo toujou vle w ale lakay yo, oubyen si yo ka vini lakay ou, yo vini lakay ou. Ebyen, Evelyne Sincère pa t konnen avèk ki moun li te annafè. Li te wè po moun nan, li panse se yon moun li ye, men se pa t moun li ye, se te yon rès moun, se te yon vakabon, se te yon moun ki gen po moun, men se pa moun. Paske lè w kontwole sa ki pase Evelyne Sincère, moun sa pa moun. Moun sa ki arive fè Evelyne Sincère sa, li pa moun. Li pa moun. Li se yon fake moun, li pa yon moun vrèman. Li se yon dyab ki kè pou genyen pou pran yon jèn fi, pou maltrete l konsa, antanke ou t ap di ou renmen l, ou vle viv avè l, e ou pa bezwen wè de pwomès li gentan fè ti fanm, e fè Evelyne, pou fè Evelyne kwè nan li. E poutan tout sa yo se vye pawòl, e poutan se. Se pa yon bon pawòl vrèman. Se sa k fè ke nou tout jèn fanm, nou tout jèn gason, fò nou konn avèk ki moun nou annafè, avèk ki moun ke nou renmen. Paske gen anpil nan nou k ap pran nan kou sa, paske nou toujou kwè nan lòm. Lòm pa Bondye. Lòm pa Bondye. Lòm rete lòm. Fò nou konn ki sa k rele lòm nan. I lè i tan pou jèn fanm ap pran nan kou sa yo. I lè i tan pou sa fini. Kesyon leve ale lakay jèn gason an, pa ale. Menm si w te renmen ak moun nan, menm si li t ap ba w Bondye san konfese. Sa k rive vin sensè a, fò nou tout pran egzanp. Fò nou tout pran egzanp. Fò nou tout pran egzanp. Sispann kwè nan yon moun parèy ou. Moun pou kwè ladan l se Bondye. Paske w pa konnen ki sa k dèyè tèt moun nan. Èske Evelyne Sincère te janm konnen se sa k ta pral rive l? Non. Si l te konnen se sa k ta pral rive l, li pa t ap janm ale. Li pa t ap janm ale lakay Obed. E n ap vin ak plis detay toujou pou ou menm pou nou konnen. N ap fè w konnen ki sa k pase. Èske yo jwenn vakabon sa a? Èske yo mete men sou li? Kisa ki fèt? Malgre peyi Dayiti pa gen jistis vrèman. Peyi Dayiti pa gen jistis vrèman. Si peyi Dayiti te gen jistis, se pou Evelyne Sincère jwenn jistis li. Haitian Green Tea ap mande jistis pou Evelyne Sincère. Kou a fè nou mal. Kou sa twòp pou nou. Se tout manman, se tout papa, se yon fanmi. Oh, lè w ap tande sè sa a jan l ap rele. Mande yon moun konsa pou w renmen avèk yon moun pou w pa wont. Pou mande jenn fanm nan, pou mande, pou lage jenn fanm nan 100 000 dola. Yon peyi Dayiti kote bagay vrèman di, pa gen lajan. Kote pou moun sa ta jwenn 100 000 dola? Yon moun ou te di w renmen, yon moun ou te di w vle viv avè l. Oh, sa vrèman di, sa vrèman fè mal. Sa vrèman fè mal. Se pou Evelyne Sincère jwenn jistis li. Se pou Evelyne Sincère jwenn jistis li. Se pou Evelyne Sincère jwenn jistis li. Si Ayiti vrèman gen yon gouvènman k ap dirije vrèman, si te gen yon bon gouvènman, si se nan yon lòt peyi sa te rive, Evelyne Sincère te gentan jwenn jistis lontan. Waw, sa vrèman douloure. Ou menm, ou menm k ap tande m, kite yon kòmantè. Like, share, peze ti klòch lan pou ka toujou jwenn nenpòt lè m poste pou kapab toujou jwenn yon videyo. Di m kòman w resanti w ou menm k ap tande.